Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Enfòmasyon yo anpil e yo pase vit, m pa swete ke pou youn ta pase inapèsi. Vwala poukwa nou fè yon maksimòm efò sou chanèl sa e sou Facebook via Haiti Buzz pou kapab pèmèt ou gen yon ide sou tou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nou konnen te gen yon dife ki eklate nan lannuit premye jen an nan kan pwovizwa Dèlma 75, katye Fosten ki abrite plis pase 100 fanmi e sa lakòz anpil viktim, dega yo enpòtan paske tout kay boule pa gen anyen ki sove malgre entèvansyon rapid sèvis ensandi nan meri a. E fòk nou di, majistra Wilson Jeudi ak ong Food for the Poor, yo menm te nan obligasyon pou kapab kontinye pote soutyen yo bay sila yo ki sinistre. Yo bay kits alimantè, rad ak yon anvlòp ki gen yon ti bagay ladan l, yon ti èd finansyè. Yo te distribye yo nan palè minisipal la, yon mannyè pou kapab ede moun sa yo ki bat bravo lakontantman, men se pou yon courte durée, paske refaire sa vie pandan ke tou sa ou te genyen pase anba dife, e kote ou te ye a la, ou te yon kote kote ou t ap planifye pou w rekonstwi lavi w. E koute, tout bagay nwaye, tout est parti en un clin d'œil. Donk, vous imaginez, moun sa yo ki lage 2 bra balanse pou kwè li la, ebyen swete jwenn plis èd, yon mannyè pou kapab refè vi yo. La question qu'on se pose, kisa ki te à l'origine du feu sila? Ben jiska prezan, zòn donb sa li poko janm ka eklèsi. Nou te fè yon kout pye nan espas sila, nou te rankontre anpil moun, temwanyaj yo trè pwanyan, se poutèt sa n ap envite w gade imaj e son repòtaj chòk. Pèsòn pa konnen, sof ke nou te la, nou te la depi 12 janvye, epi se rete nou rete, nou wè yon dife e sou nou la, nou pa konn kòman l fè pran. Anpil bagay pèdi la, pa gen moun ki mouri osi? Wi, notamman gen yon moun, gen yon timoun ki mouri jiskaprezan la, nou poko gen kontwòl li, men tout sa tout moun te posede la, yo pèdi. Aprè 4 jou dife a fin pase, kisa leta fè pou nou? Bon, nou ka di leta pa fè anyen pou nou paske nou pa wè prezans. Prezans moun nou ka wè se prezans majistra a ki te parèt jodi an la. Donk, sa l fè li debleye sa nou te gen la, men jiskaprezan nou poko satisfè de sa l te vle fè pou nou an. Men si gon atant nan men leta, sa l ta ye? Sa n ap tann nan men leta? Sa nou vle nan men leta, bon, tout moun yo, nou tout konnen sa jis, paske nou la depi 2012, 2010, alò eskize, 2010, nou la depi 2010, donk pa gen oken enstans ki vin wè avè nou jiskaprezan la, donk. Alò sa nou ta vle? Gen anpil moun se nan lari nou dòmi. Nou dòmi nan lari, nou dòmi anba ponp jis pou nou ka jere vi nou. Men jiskaprezan nou pa alèz. Sa nou ta vle leta fè pou nou, se ba nou yon kote pou nou dòmi epi satisfè moun ki fè e ki fè pèt yo. Paske gen moun ki gen kòb yo ki t ap sere nan kay, yo tout pèdi, gen biznis. Gen moun ki gen moto ki menm boule anndan la tou. Sa vle di, mwen menm mwen se yon viktim tou paske mwen menm mwen abite anndan, m pèdi tout bagay mwen jiskaprezan. Donk se kèk moun, kèk zanmi, kèk lòt zanmi ki ede m de sa. Sa vle di jiskaprezan la, nou pa vrèman jwenn prezans leta. Kòman nou antann nou pou nou manje? E kòman nou antann nou pou nou dòmi? Èske mèt ponp lan ba nou pou nou dòmi oubyen se nou ki deside al anba ponp lan? Bon, mèt ponp lan ba nou kote pou nou dòmi, men nou menm nou te gon sans, nou te gon sans kote kòman nou te konn viv, nou ini nou, nou toujou kenbe menm bagay la, kèlkeswa sa k ap vini, si mwen menm m pa nesisite l, m pa pran l, si yon lòt pa nesisite l, li pa pran l, men. Pa gen anyen ki vini ki sifi nou, paske nou anpil. Yeah. Zanmi m kòman w ye? Sou Ayiti Buzz. Kòman w ap viv sitiyasyon sa ki pase la sa gen 4 jou nan sosyete a? Monchè, sa vrèman grav. Sa vrèman grav. Se te premye jen, madi ki te premye jen, nan lè 8 è, 8 è 20 yo konsa, epi tout moun. ap byen vire la nan zòn yo la, nou t ap jwe ti domino nou devan la. Epi lè n gade nou yon sèl dife pran la. Kote dife a pran nan mwens ke 3 minit, la a gentan ensandi, pa gen anyen ankò, pa gen moun ki ka sove anyen. Tout moun se sa k te sou po kò yo, sa k te nan pye yo, se avè yo l sove. Depi lè a, se jodi, nou te fè dè demach, n al nan meri, pwoteksyon sivil te vin la, nou fè anpil demach, jiskaprezan nou poko janm jwenn anyen. Se fondasyon Dimi, kisa sa? Dimi Silab ki t ap ban nou sipò depi menm jou bagay la te pase a. E se maten an majistra vin la, li di nou debleye, epi di demen se l ap voye ti kat pou nou, pou n al nan meri a, pou n al pran kèk ti kit. Men anfen, nou pa konn, nou poko vrèman kwè, se lè n ale n ap konnen. Paske nou la menm, m p ap ba w manti mwen menm, si m ta di w kòm eksplike moun sa m pèdi la, n ap di m manti. Paske mwen menm se mwen ki te, m te gen biznis la, se mwen ki t ap desèvi pèp la. Se sa m di w la? Tout sa pèp la te bezwen se mwen e lakay mwen te konn vin achte l. Mwen menm m pèdi tout vi m la nèt, m pa sove anyen. Menm pyès mwen, anyen m pa sove la. M pèdi 2 motosiklèt ki boule la, m te konn koud tou, m pèdi 3 machin a koud. Mwen, biznis mwen ki boule la, m te gen 3 jou depi m fèt achte 17 mil dola machandiz met ladan l. Plis m te gen yon 4500 dola ameriken lakay mwen. Plis m te gen yon ti kòb m t ap sanble ki te rive 50 mil dola ayisyen pou m t al nan yon chanm kay pou m te rete. An vakans la m t ap fè sa. Epi m pèdi tout bagay sa yo nèt. M ozabwa, m pa gen anyen nan men m la frè m. Tande. E nou tout pèp la la viktim, mwen m se prensipal viktim nan. Se yon sipò w t ap mande Leta ki sa l ta dwe ye? Bon, sipò m t ap mande Leta, sa l ta dwe ye, se vini an èd avèk tout moun ki viktim la. Paske mwen menm m konnen sa m pèdi yo, m pa ka jwenn yo ankò e m p ap jwenn yo. Se vini an èd avèk tout moun ki la epi ede tout moun, jwenn, fè moun jwenn yon kote pou yo lonje kò yo, epi fè moun jwenn enpe dlo pou yo benyen, pou yo bwè. Fè moun jwenn bagay pou yo manje, annatandan ke yo menm yo plase nou yon kote pou n viv. Se konsa, paske tout moun yo se nan lari a l ap dòmi. Pa gen moun gen kote pou yo rete. Tout moun la, si w ta pase lèsòl la, byen tout moun la lonje la ap dòmi a tout timoun. Si gen yon dyaspora oubyen yon moun oubyen leta ta renmen kontakte, pa ki mwayen l kapab kontakte nou? Mwen gen nimewo telefòn mwen, e nimewo telefòn mwen se. Èske pa gen yon komite k ap jere? Wi, mwen se youn nan manm komite a. M ap ba nimewo telefòn mwen. Walfa! Rele Walfa mwen silteplè. Mwen telefòn pa m nan se 37 18 16 76. Mwen gen plizyè manm nan komite a ankò. 37 18 16 76. E m gen 42 84 64 2 0. E de nimewo telefòn sa yo m genyen. Paske se yo sèlman m sove, paske se yo ki te nan pòch mwen. Donk si se yon moun aletranje oubyen nan leta ta bezwen kontakte nou, se pa nimewo sa pou yo pase? Wi, m ap ba w lòt nimewo ankò. Ba yo nimewo telefòn ou mesye Olfò. 37 94 37 29. Repete l. 37 94 37 29. Mèsi anpil. Ou ka kontakte nou nan 3 nimewo sa yo. Ok, dakò, mèsi. Se mwen ki pou remèsye w, mon frè. Òganizasyon ede moun yo la vrèman. Sa se Fondasyon Jimmy? Wi. Sa e klè, se premye, pou mwen se premye enstans, se premye moun, se premye ekip ki parèt ki vin avè nou la. Fondasyon, wi. Se premye a. Men misye pa t di nou sa. Jimmy Sila, yo di m aprann ke se premye fondasyon, se premye moun ki parèt la. Kijan, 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 kijan ou konsevwa sa? Kijan ou te wè sa? Kijan, kijan prezans ou, prezans ou, poukisa ou la? Èske se sipò ou pote pou moun yo oubyen se, se, se rele, rele ou vin ede moun yo rele nan pye leta ki pa vrèman fè anyen pou yo jiskaprezan? Se avèk tout sajès, respè, lanmou, fratènite, mwen ap wete chapo m byen ba devan nou tout ki la e tout moun ki ap swiv medya a. Non pa m se Jimmy Syllab, mwen se yon youn nan manm fondatè FJS. FJS se Fondasyon Jimmy Syllab. Se yon enstitisyon ki kreye pou ede moun ki nan prizon e timoun ki nan lari, lite kont delenkans jivenil e pote soutyen l ak sila ki pa kapab yo. Donk, jou madi ki te premye jen an, vè lè 8 è, mwen te resevwa yon teksto de la part de yon zanmi ki ki di m ke nan sant lan gen dife. Epi m te fè le mieux que possible, m deplase m vin gade. Lè m vin gade, c'est une chose incroyable mais vraie. Donk, o landemen, lè m vin gade, m wè moun yo, yo pa gen kote pou yo dòmi, pa gen anyen paske yo pèdi tout bagay. Yo, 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 yo nan Dèlma, Dèlma 41, de bra balanse. Donk, mwen menm kòm etan ke yon sitwayen konsekan, mwen renouvle angajman m ansanm avè yo. Premye bagay nou te fè, nou te pote yon kit ijyenik pou yo, ki te gen bwòs dan, savon, pat, papye ijyenik, sèvyèt ijyenik pou medam yo. Epi nou te pote dlo, nou konnen rad yo te brile tou. Donk, nou te fè kontak avèk kèlke zanmi ki trè chè pou nou. E mèsi avèk Bellevue Jenny osi ki te pote soutyen l avè nou, ki te ban nou pakèt rad, e moun bò lakay mwen tou ki te ban nou rad, Natacha, Rosène, pou ke nou te ka vin distribiye avèk moun yo. Donk nou ba yo manje, nou manje ansanm. Donk sa ke m vle pou yo. Li, anfèt, evènman gentan pase, sèt. Nou pa ka ap gade sou sa. E moun yo pa ka ap kontinye ap viv jan ke y ap viv lan. Y ap dòmi nan lari, yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen dlo pou yo benyen, donk sa di ke y ap viv nan kondisyon enfra-imèn. Pou sela, mwen renouvle angajman m de pli e n ap mande pou yo jwenn asistans Leta la. Paske yo pa ka dòmi nan lari an. Imajine, bon, si lapli a tonbe, ki ka yo? Ki ka yo? Donk, m lanse apèl lan avèk tout sitwayen konsekan pou yo pote soutyen yo, pou n rive jwenn moun sa yo. Deja, yo se moun. E si n ap fè sosyete, nou pa ka fè l andeyò de yo. Sa, se si. Timoun yo, nou wè timoun yo pa gen rad, donk, e fòk yo al lekòl. Yo pa ka kontinye sou menm vwa sa. Èske Fondasyon Jimmy Syelabre fin travay, misyon l akonpli oubyen travay la fèk kòmanse? Travay la fèk kòmanse. Travay la fini, se lòske yo jwenn yon kote pou yo abite e kondisyon de vi a chanje. Se lè sa ke n ka di travay la arive o terminus. Men dans les autres cas, nou fèk kare travay pou yo. Dakò, mèsi. Bon. Wi, alo, bonswa. M ap di nou sa, m ap salye nou tout. Sa se la. Sa se yon chanm kay ki te la. E la dife a kòmanse. E te gen plizyè moun ki rete pa dèyè lè w ap gade la, paske moun yo pa la. Lè n ap swiv, dife a kòmanse la. An fay de 5 minit, tout eksplozyon yo gentan fèt san rann kont. Yo pa konn kiyès ki met dife a, ki parès. Men m remake dife a pran vit. Èske se pa gaz yo ki fè dife a pran vit oubyen Bon, bonbòn gaz yo k ap eklate? Se vre, kay la fèt, se an plastik, se an prela vre. Si yon gon dife ki pran la nan mezi la, li ta sipoze boule jiskaske li fini, jiskaske l pran yon lòt ofiramezi, jiskaske l rive. Dife a, lè y ap fè m rann kont, dife a se konsa l pran. Se sote l sote jiskaske li met tout dife nan kay tout moun ki la. Lè n ap gade la, li pa mache de kay an kay, se sote. Si se de kay an kay, yo t ap gentan rele ponpye, yo te ka gen yon bò ki boule, lòt bò a rete vivan. Se sote l sote. Se kòmsi l ap mache, w ap di se kòmsi a chak fwa li pran sant gaz la, l ap anvayi. Se kòmsi se yon gaz li jwenn, li jwenn lè gaz la epi li mache pran l. E gen moun ki te gen bòbòn gaz la, gen lwil, tout sa te gen biznis. Toutotan ke l jwenn anndan sa dife a li, li anvayi. Tout sa se pitit mesye a ui, sa se plasman kay li. Wi, tout sa se plasman kay li. Pa gen anyen ki sove. Pa gen moun ki sove anyen. Pa gen anyen ki sove. Si w ap byen gade ou ta vire menm yon moto, li boule rapyetè. Pa gen anyen ki arive sove. Ou te gen biznis ou lapè a? Kote l te ye? Wi, m te gen ti biznis mwen la. Men wè tankou kote pil fatra la, kanpe a la e biznis mwen l te ye la. Sa w te fè ladan l? M te vann ti dlo glase mwen, ti kola mwen, ti byè mwen, wa vle di w. Men èske w pa sove bagay sa yo? Anyen menm menm pa sove. Pa gen moun la nan sit la la ki sove anyen. Men yo di m tou, lè dife a pete a, gen moun ki antre vin pran afè nou la. Èske se. Wi bon, bon, sa ou konnen, ou konnen gon seri de moun ki pa fè malè, yo menm yo bezwen, yo jwenn piyay. Yo antre yo pran, men nou menm nou t ap sove vi nou. Sa vle di moun ki pa sipoze ede nou yo t vin pran nan men nou? Anyen menm menm menm. Tout sa ti rad, ti rad ki te sou nou avèk ti sandal ki te nou bay. Men se pa mande leta menm menm. Bon monchè, leta vin la epi yo vizite nou, men vizite yo vizite nou an kòmsi. Kiyès nan leta vin vizite nou la? Bon, kòmsi konnen se konn majistra nou menm pèp Dèlma ye, bon e majistra ki von parèt la, li fè netwaye, tire fatra yo, li pa kòmanse fè pase traktè pou nou, bon oke. Li ban nou ti, li ban nou ti, yon ti ide. Men ide a kòmsi ke e sa k nan men nou an nou kwè, wa vle di w. Sa vle di li ban nou pwomès. Li ban nou pwomès, men sa vle di ke nou poko gon bagay nan men nou pou ban nou espwa, paske n ap viv la nan malpwòpte, se la nou nan lari a dòmi la, nou pa gen kote pou nou dòmi, wa vle di w. Gon seri de pil moun ki pa gen kote pou y ale menm. Si gon moun ki pa nan leta, yon sitwayen konsekan ki vle ede nou, èske l ka vin la vin ede nou oubyen nou gen komite k ap jere sa? Monchè, nenpòt sitwayen te ka ede nou, e la nou ka resevwa l. Paske la nou gen, e la, aktyèlman e la nou gen depi 12 janvye 2010 nou la n ap pase mizè la. La e to pil fatra te la, teren foutbòl te ye, depi 12 janvye nou la 2010 n ap pase mizè la. E nou pa janm gen okenn moun ki vin ban nou okenn sipò, mwen vle di w. Nan moman la, èske nou gen dlo pou nou bwè, nou gen manje pou nou manje? Monchè, jan w wè la, nou pa gen okenn dlo, nou pa gen okenn anyen bay pou nou manje. Senple moun Bondye chonje ki ka vle pase bò kote nou tou pou nou chache dlo pou nou, wa vle di w, ki jere nou. Mèsi anpil. Mèsi. La. La m te rete. Wi. Wi, m te gen biznis, wi. M vann kivèt, dra plase, bonm, kantin. Tout bagay sa yo boule. Epi m te pran 5000 dola nan yon bank pou m te fè l. Epi m al achte menm jou a nan demen si Dye vle tout bagay sa yo boule. Wi, yo okouran. Non, yo poko vin fè konsta non. E wi, fò m remèt li paske yo m te gentan siyen. M gentan siyen m nan bank m pran l. M pa fè anyen non. M gen 6 timoun. Wi. Anyen, moun k ap pase k ba nou ti bagay. Nou pa gen anyen nan men nou. Menm dlo nou pa gen pou nou benyen. Bon, nou pa manje. Bon, depi maten menm nou pa manje. Yo pa pot bagay pou nou. Nou pa gen anyen nan men nou. Nou la n ap viv, bon, e nan lari a nou rete. Nou pa gen anyen nan men nou. Èske w gen ide de konbyen fanmi ki viktim nan bagay, nan dife sa a? Bon, tout moun viktim nèt paske m gen 2 sè m la avèk yon nyès mwen, tout pèdi bagay, yon pitit mwen, yon gwo pitit mwen ki te gentan majè, aprè a lòt la yo poko majè. Tout ak de nesans yo, bagay lekòl yo tout pèdi, bon m pa gen kòb pou m peye ane lekòl la ankò pou yo la, e chita yo chita. Non. Ok. C'est dur. Ayiti ap konnen tout peripesi ki genyen pandan ane 2021 an. Ki katastwòf Ayiti pa pase? Tout pwoblèm yo, ensekirite, mizè, chomaj, ensandi, tout bagay yo nèt m ta kapab di fè yon sèl pou sakaje pèp ayisyen an. M ap mande m, èske pèp sa a ki ajenou kapab yon jou respire mye pou li kapab leve ajenou an pou kapab rekòmanse paske jounen jodi a la a, ensandi sila a lakòz anpil moun oblije remete kontè yo a zewo. Yo te nan yon sitiyasyon difisil, men mentenan, c'est le pire. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila, epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail, puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!